Nou beni non Bondye pou opòtinite ke nou genyen maten an pou nou pataje pawòl ke Senyè a mete sou kè nou. M pa konnen si nou tande m trè byen. Se yon veritab, se yon privilèj, se yon onè. E nou beni non Bondye pou sa. E ou menm ki ap tande nou. E nou deja di Bondye mèsi pou ou, pou lavi ou, e pou sa pawòl li enspire pral akonpli nan ou menm. Donk, jan pastè Frantz di a, non pa m se Sè Katiana. E mwen renmen Bondye anpil, men Bondye renmen m bokou pi plis toujou. E se paske li renmen m ki fè maten an, nou kapab gen opòtinite pou Sentespri l ranpli nou pou transfòmasyon, edifikasyon komin nou. Son sijè ke Senyè a mete sou kè m pou m pataje avèk nou. Nou jwenn li nan Filipyen chapit 4, vèsè 6. E m ap li vèsè sa a pou nou, Filipyen 4, vèsè 6. Li di, Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Se te yon veritab sipriz pou mwen, piske nan lavèy avan pastè Frantz te pote rekèt la devan m, mwen t ap medite, Sentespri t ap pale nan kè m, m t ap medite sou kijan Bondye pèmèt ke mwen vin ap antre nan yon vi kote mwen pa enkyete m de anyen. E mwen menm ki se yon sèvant, m kapab byen di w ke ki te soufri de enkyetid kwonik. So, sa k rele m enkyete m de tou e pou tou. Menm bagay ki pa gen okenn rapò avè m, m enkyete m, m enkyete m, m enkyete m. E m soti trè lwen. Trè, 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 trè lwen nan bagay ki rele enkyete a. M rive nan yon pwen m tèlman te konn enkyèt, an tou e pou tou, selon tou, de tou, ke enkyetid la te vin transfòme an pè. Kounye a m pè sesi, m pè sela, de seri de sibitman wi, de seri de bagay ou pè, ou pa konn kote sa sòti, kot lide sa, kiyès ki di w sa, kiyès ki mete w nan dimansyon sa pou antre nan kote ke w pè tout bagay. Men enkyetid, se ti frè lapè. Nou pral wè sa pi devan. Epi, Sentespri ap pale nan kè m kijan, exactly. Paske se yon pwosesis. Ne vous inquiétez de rien, paske jodi a w nan dimansyon sa, men mwen vle pou w antre pi fon nan pa enkyete w de anyen. Donk, lè pastè Frantz vini avèk sa, m di ok, nou pral priye, m pral mande Bondye kisa. Otomatikman li di, ne vous inquiétez de rien. Paske byeneme, ou p ap ka pale de yon bagay ke Bondye pa fè w viv. Li t ap difisil pou mwen pou m ta pale de ne vous inquiétez de rien de Philippiens 4 verset 6 si o preyalab Senyè a pa t pran tan l pou l te travay li nan mwen. Paske Sentespri pa konn bay manti. Amèn. Donk, Senyè nou mande w tanpri, ranpli nou maten an. M pa anyen, m pa konn anyen. Ou va reveye zòrèy mwen. Ou va travay lang mwen. Ou va depouye m de tout mwen menm. Ou va kite pawòl ou ranpli m maten an. E pawòl sa va ranpli m a yon pwen tèl, dlo vivan va jayi o non de Jezi. E pawòl sa yo va ale lwen. Dlo sa a va desann, li va lave, li va restore, li va transfòme, li va geri, li va beni, li va soutni, li va, o alelouya, o de fason espesyal, chanje e sikonstans lavi nou. Paske se ou k konn fè. Se ou k ka fè. Pawòl ou vivan. E te pawòl vivan sa a travay nou maten an. Toute la gloire est à toi, Seigneur. Au nom de ton Fils Jésus-Christ. Amen. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Lè n pran tan nou pou n analize vèsè sa a, premye bagay m te kapab di, kisa sa vle di enkyetid? Kisa sa vle di lè w enkyete w? Kisa enkyetid vle di? Ki definisyon ke yo bay mo sa a menm? Enkyetid se yon bagay yo kapab defini pa yon eta penib, ke w antre ladan yon eta penib, paske w ap tann yon bagay, epi pandan w ap tann nan, w antre nan yon eta penib ke atant lan pwovoke nan ou menm. Enkyetid lan tou yo defini l pa soufrans ki vini apati de yon bagay ke w krenn. Yon bagay ke w krenn, se pa yon bagay k ap pase, men yon bagay ke ou krenn. Soufrans lan, li vin jenere, li poko rive, pa gen anyen ki ko pase, men lide soufrans lan, sa w krenn nan deja, li pwovoke yon soufrans, yon enkyetid nan ou menm. Enkyetid yo defini l tou pa ensètitid. Ok? E ensètitid la, lè kòmsi ou pa konn sa k ap vini, ou pa konnen sa k pral pase, ou pa konnen ki jan yon jounen ka fini, ki jan yon sitiyasyon kapab finalize, ki outcomes ki pral genyen, epi otomatikman ke ensètitid la li koze ke ou enkyete. Sousi, alarm, krent, pèn, preokipasyon, touman, angwas, tout sa yo se afolman, ajitasyon, anksyete, tout sa yo se sinonim oubyen zanmi, ti zanmi enkyetid. Epouvant, malèz, sueur froide, twoub. Se sa yo rele enkyetid. Pawòl Bondye di nou maten an, Ne vous inquiétez de rien. E sa, depi pou kòmanse, nou wè sa son enperatif, piske jan fraz la konstitiye a, ne vous inquiétez de rien, son lòd ki pase. Yon kòmandman ki bay. Enkyetid se ti frè lapè, paske di moman ke w kòmanse enkyete, lapè ap antre. L ap kenbe pòt pou lapè antre. E depi lapè antre, l ap kenbe pòt la pou tout lòt bagay vini. Maladi, kriz kadyak, e pèdi lafwa, gen moun ki menm chite. Tou sa akoz de enkyetid. Yon ensètitid ki genyen. Men pawòl Bondye di nou maten an, ne vous inquiétez de rien. Dezyèm mo ki enteresan nan fraz la, se le mo rien. Lè m pran tan m chache, kisa rien vle di? Rien se neyan. Pa enkyete w pou anyen. Li pa di w espesifikman ou ka enkyete w de tèl bagay, men pou sa w pa bezwen enkyete w. Pa egzanp, si w wè yon bagay senp la, sa a, ok, se nòmal ou ka enkyete w de sa, li pa nòmal. Non, li di w pa enkyete, la pawòl de Dye di, pa enkyete w de anyen. E anyen vle di anyen. Osi grav ke sa ka ye, osi mal ke sa ka ye, osi terib ke sa ka ye, osi senp ke sa ka ye, depi l ap mennen enkyetid, la pawòl de Dye di w, pa enkyete w de anyen. Men w pral di m, sèvant, e gon ti pwoblèm la, paske lè w ap di m pa enkyete m nan, se kòmsi w ap di m m fè neglijans. Mwen menm m pa yon moun ki neglijan. Alò se tout sa yo wi, se tout etap sa yo wi. M pase. Kòman pou m pa enkyete m nan, m pa yon moun ki neglijant. M pa yon moun ki nonchalan. Mwen pa yon moun ki manfouben. W ap di m pou m pa enkyete m anyen de anyen. Kòman pou m pa enkyete m nan? M dwe enkyete m. Okontrè, pa enkyete a fè de mwen yon moun iresponsab. Loin de là. La parole de Dieu dit, ne vous inquiétez de rien. Comment ne pas s'inquiéter? Lè w ap gad sitiyasyon autour de ou, w ap tande sa k ap pase nan radyo, w ap tande sa k ap pase, kòman pou m pa enkyete m nan? M ap gad kont an bank mwen, kòman pou m pa enkyete m nan? M gen yon timoun k ap grandi la, m gen 3 timoun la, m nan yon peyi, m pa gen papye, kòman w ap di m pou m pa enkyete m nan? Yo pa bay azil, yo pa bay rezidans, yo pa bay kat travay, kòman pou m pa enkyete m nan? Fò m peye kay, kòman pou m pa enkyete m nan? Bil ap monte sou mwen, w ap di m ne vous inquiétez, kòman pou m pa enkyete m nan? Sante m ap deteryore, w ap di m pou m pa enkyete m. Doktè ap ban m yon dyagnostik, kansè final, epi w ap di m pa enkyete m nan anyen. Kòman? La parole de Dieu te dit ce matin, ne vous inquiétez de rien. Enkyetid se yon repons natirèl fas a lensètitid. Ah, e osi o danje. Lè w wè danje, se yon repons natirèl. Paske w santi w pral pèdi kontwòl. Men pa pou les chrétiens. L'inquiétude est une réponse naturelle face au danger, mais pas pour le chrétien. Amen. Pas pour le chrétien. Ah, m ap ret nan vèsè a, m p ap antre nan lòt vèsè, men, pas pour le chrétien. Nan mande w, poukisa pas pour le chrétien? Paske le chrétien, c'est quelqu'un qui croit en Christ Jésus, ki konnen kiyès ki, kiyès li ye nan Jezi e ki konnen kiyès l ap sèvi. Donk, l'inquiétude est une réponse naturelle face à l'incertitude, au danger, mais pas pour le chrétien. Et encore plus que la parole de Dieu nous dit, ne vous inquiétez de rien. Yo pral di, men sèvant, kisa m dwe fè nan sitiyasyon m ap travèse a? Kisa ki dwe reyaksyon nòmal mwen? Reyaksyon nòmal la se pa enkyete w de anyen. E fraz sa, ou kapab menm di, gen moun ki ka menm panse pou di, sa se yon apèl a poze w kouche la pa fè anyen. Se pa vre. Se pa vre. Pa enkyete w de anyen se pa yon sinonim de inaksyon. Men, n ap kontinye kounye a rès vèsè a, li di w ke, En toute chose, faites connaître vos besoins. N ap kanpe la. Ne vous inquiétez de rien, sa se premye pati vèsè a. En toute chose, faites connaître vos besoins. En toute chose, nan tout bagay, fè konnen bezwen w yo a Dye. Èske se nan yon ka? Nan sèten ka? Nan kèlke ka? Nan yon bagay, sou yon dosye, sou yon dosye patikilye? Nan tout bagay. Nan tout bagay. De tout bagay, apwopo de tout bagay, tout ti detay, tout ti koze ki ka, ki, ki, kote w gen yon ensètitid ladan l, fè Bondye konnen. Olye w al enkyete w, faites connaître vos besoins à Dieu. Èske sa vle di m ap jere sa m ka jere epi m ap pale a Bondye de rès la? Non. E la parole de Dieu dit en toutes choses. Nan ti pati sa, jere sa m ka jere a, sometimes, anpil fwa, nou gen de bagay n al kot Bondye avèk yo, gen lòt bagay nou pran yo an men. M se yon pwofesyonèl, m te yon pwofesyonèl nan sa. Tèlman m sonje, m te gen yon timoun ki gen yon ti grip nan manch mwen avèk Bondye. E Senyè a te fèk kòmanse travay mwen, sa fè dèzane de sela. M gen yon ti pitit mwen ki gen yon ti grip. Epi menm se moun ki renmen priye, priye, m renmen priye, m priye pou tout bagay, m pale de tout koze. Epi lè m gad grip la, mwen di entansyonèlman anndan kè m, Senyè a te bezwen aprann mwen tou. Ok, sa se yon ti grip, m pa bezwen priye pou sa. M ap ba l medikaman grip, m ap ba l ji sitwon, bagay natirèl, epi sa va pase. Tande wi, byeneme. Byeneme, grip la tounen yon atak. Asma sou pitit la gade dejenere. Epi Sentespri raple m. Li di m, ou sonje? Ou te di ou p ap priye pou sa. Se pou tout bagay, tout dosye, tout gwosè, gwo dosye, ti dosye, ti detay, gran detay, ou pote tout devan Bondye an tout choz. San eksepsyon. Men, sa rive dèfwa, kote ke nou pa menm konn kisa n gen bezwen. An tout choz, faites connaître vos besoins à Dieu. Nan ka kote, lè nou pa, lè nou chwazi, dèfwa nou konn chwazi, nou pa pot dosye yo, men gen de lòt fwa menm, nou pa menm konn kisa nou bezwen tou. Nou konn kisa k devan nou an, men n pa konn sa n bezwen. Nou konn kisa n ap travay, men n pa konn sa n bezwen. Lè, e menm dèfwa, nou, menm pale nou pa pale a Bondye. Paske se nan enkyetid la n vle rete. Dèfwa nou pa pale a Bondye, dèfwa nou pa priye, dèfwa n pa mande. E anpil fwa, nou viv vi nou san nou pa menm envite Sentespri nan kotidyen nou. Men, kanta pou enkyete a, nou pare pou n enkyete. Nou toujou prè pou n enkyete. N enkyete n de tout bagay. La parole de Dieu nous dit ce matin, ne vous inquiétez de rien. Mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu. En toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu. Gon aksyon ki mande pou fèt la. Men e pa enkyete. Aksyon an se fè Bondye konnen tout bagay, fè Bondye konnen bezwen ou yo. Fè l konnen bezwen ou yo. La parole de Dieu di dèfwa nou mande, men nou mande mal. Dèfwa, nou al devan l, nou mande, nou mande yon grenn fwa, epi nou depoze sa la. Men lè m gade vèsè a, m wè l di, fè konnen bezwen ou yo pa dè priyè. Se pa yon sèl priyè, se pa yon lè konsa, se pa lè lide w di w, se pa m te priye maten aprè midi a m pa priye sou sa, se pa m te priye pou sa m kite sa la, men se pou w pran tan w pou prepare, pou konnen, ok, la pawòl, fò w trè pratik avèk pawòl la, piske li di w faites connaître vos besoins à Dieu. Kounye a la, fò m konn kisa m bezwen. Prepare lis bezwen w yo. Òganize panse w. Menm avan w priye, prepare w pou lapriyè a. Prepare w pou priye. Prepare w, w ap vin jene la maten. Ou prepare w pou jèn nan. Pou w konn kisa m ap vin fè egzakteman. Ki petisyon m gen, kisa m ap vin mete devan Bondye. Faites connaître vos besoins à Dieu. Men si depi davan, m pa menm, Senyè men m nan men w, lavi m nan men w, men pitit la nan men w, men manman m nan men w. Èske se sa? Se sa ki rele fè connaître vos besoins? Se sa se bezwen? Senyè men m nan men w, men m nan men w, men m nan men w. Men entèl nan men w, entèl nan men w, men m nan men w, kay la nan men w. Sa se yon bezwen? Sa pa yon bezwen. Ou prepare lis bezwen w yo. Òganize panse w. Ou rale, ou ekri, ou rale, ou konprann? Ou prepare w pou priyè, prepare w pou jèn nan, pou w fè Bondye konnen bezwen w yo. Ki bezwen fwaye a genyen, ki bezwen timoun yo, bezwen fanmi an, bezwen konjwen, bezwen zanmi w yo, bezwen kongregasyon, bezwen nasyon, bezwen peyi a, bezwen legliz la, bezwen sa k ap, fò, panse tèlman gen bezwen. E tout sa yo, Piske yo se de bagay ki ka koze enkyetid, lè w pa vin devan Bondye avèk yo, kounye a ki sa k pase? Yo pral kòmanse rimine. W ap rimine, w ap rimine, w ap rimine. E se la lenkyetid. E se la votre faim aussi. La parole de Dieu nous dit ce matin, en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu. Enimere bezwen yo. Anpil fwa m konn reflechi, m mande tèt mwen, si Bondye parèt devan m jodi, si Jezi parèt devan m jodi a, l mande m kisa w bezwen? M poze w kesyon sa. Si Jezi parèt devan w, li di w, kisa pou m fè pou ou? Kisa w ap reponn? Èske w gen yon lis? Èske w konnen kisa w bezwen? Dèfwa, nou pa konnen, e Bondye tèlman bon, nou pa konn sa n bezwen efektivman. E se sa k fè Lespri de Dye li entèsede pou nou. Men ou menm fò w fè travay la, fò w fè premye pa a. Amèn. Fòk ou fè premye pa a, fò w mache vini devan. Sa w pa di yo l ap di yo pou ou, men fò w vini. Ok, se pa vini jodi a demen m pa vini, fò w pèsiste, ou vini, ou vini, ou rete fèm, ou vini a bezwen yo, prezante bezwen yo, prezante bezwen yo. Dan lapriyè, pa yon sèl priyè, priye yon sèl jou, swa ou fèm dan lapriyè, ou priye san sès, la Bib di sa, pou fè tout, gade, tout sòt de priyè. Priye, fò w priye, ou priye, ou priye. Les prières et des supplications. C'est quoi la prière? Lapriyè se dyalòg avèk, se dyaloge avèk Bondye. An Jezi Kris. Se yon aksè ke Jezi Kris ban nou. Kote nou apwoche nou avèk asirans, twòn de gras la, konprann, pou l ka soutni nou nan bezwen nou. Se sa la parole de Dieu di. Guidé par l'Esprit. Paske nan feblès nou, nou pa konnen kisa pou n mande. Men li menm li entèsede pou nou. Pa des soupirs inexprimables. Nan lis priyè nou, l enpòtan pou n mete tout bagay. Gen bagay Bondye ap reponn nou. Gen bagay l ap di nou tann. Gen bagay l ap fè pou nou. Men nan tout ka sa yo, ou menm, ou fè travay ou gen pou fè a. Amèn. Travay ou gen pou fè a, se mete rekèt la devan Bondye. Kilè pou sispann priye? Lè w egzose? Lè e li reponn ou? Ou dimwens, lè l ba w lapè. Li pa reponn, li pa rezoud bagay la, men l ba w lapè. Paske lapè se yon swit lojik a lapriyè. E nou jwenn sa nan vèsè 7 la. E ke nou pap antre ladan. Faites connaître vos besoins à Dieu, c'est un remède contre l'inquiétude. Now, piske m ap adrese m a de kretyen, m pa oblije raple w kiyès ki Bondye a. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications. Des prières, sa vle di bon, se fò kenbe la, kenbe la, kenbe la, kenbe la, kontinye, kenbe, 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 kontinye nan lapriyè. Chak jou, Seyè, men li sa, Seyè, m bezwen tèl bagay, m bezwen sa, m bezwen sa, m bezwen sa, nan non Jezi Kris mwen priye w, amèn. Ok? Now, dèfwa, youn nan rezon ki fè nou pa priye, se paske nou pa konn a kiyès n ap priye a tou. Now, m pa ta oblije, piske sa kretyen n ap pale, m pa ta oblije di w kiyès ki Bondye a. Ebyen, je ne voulais pas vous rappeler qui est ce Dieu à qui vous devez faire connaître tous vos besoins. Men petèt ke l enpòtan pou m fè ti rapèl sa pou ou. Moun sa a, apot Pòl, epi de Pòl o Filipyen ki di nou, Faites connaître tous vos besoins à Dieu, de Dye sa l ap pale a, kite m raple w Dye, e Bondye sa, se li menm ki Yahweh. Il est celui qui est. Il est le Dieu tout-puissant. Il est le roi des rois, se woche a. Il est le Saint d'Israël. Il est l'Éternel des armées. Se li ki kòmansman, ki fen an. A Bondye sa wi. W ap adrese tout bezwen w yo. Paske dèfwa w ka di, a men, you know, bon, sa l pral fè pou mwen. You know? Se a Bondye sa w ap pale a. Il est le Père éternel, le premier, le dernier. Se Bondye sa, le bon berger, le pain de vie. You know? Il est celui qui donne la nourriture à toute chair. Celui qui se souvient de toi quand tu étais humilié. Il est celui qui te délivrera de tes oppresseurs, celui qui te réveille chaque matin. Il est ton ombre à ta main droite, celui qui te couvre de grâce et de miséricorde. Se a Bondye sa w ap adrese tout bezwen w yo. Sa vle di se yon moun, se yon Dye ki ka reponn, ki konn fè, ki ka fè. Se li menm ki pwomèt l ap pouvwa a tout bezwen w yo selon richès li yo avèk glwa an Jezi Kris. Ma sè, mon frè, se Bondye sa w ap sèvi. Se li menm ki pwomèt pou l pran swen w lan. Li di ki p ap kite w la, li p ap abandone w la. Se Bondye, li te pran lakwa. Se Bondye sa a, se a li menm ou pral adrese tout, an toute choz, tout bezwen w yo, pa dè priyè e dè siplikasyon. Donk, lè w sonje, Bondye sa, ok, sa Bondye sa m ap pale, Bondye kreyatè a, Bondye k ka fè tout bagay la. Lè w sonje sa, w ap rann ou kont ke w pa ka enkyete w. Ou pa dwe enkyete w. Ou depann de li. S'inquiéter de rien gon nivo de depandans. Paske si w ap enkyete w, sa vle di se de tèt ou depann. Men lè w sonje, men Bondye m ap sèvi, men a ki Bondye m ap, men bay kiyès mwen pote bezwen m yo, otomatikman, je sais qu'il est capable. Amen. Je sais qu'il est capable. Lavi m pa depann de mwen, lavi m depann de li, e l ka fè travay li. E li renmen m e l ap pran swen m. An di dèfwa ou gon timoun lakay ou, se pitit ou enkyete w depi lwaye kay li. Li pa enkyete l. Li pa enkyete l de kòman kay peye. Se papa l ap pran swen l, manman l ap pran swen l. Amen. Yes. Lè l bezwen yon bagay, li di w, manmi m bezwen sa, papi m bezwen sa. Li fin avè w. Ne vous inquiétez de rien, c'est une affaire pratique et intentionnelle. Faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec action de grâce. Se nan action de grâce ou pral konnen èske bezwen w yo ou fin pote devan Bondye a, èske w kwè ke l tande w. Paske otomatikman ou fin pote bezwen yo, kounye a la m kòmanse di mèsi. M kòmanse kontan, m kòmanse danse, m kòmanse rejwi, m kòmanse aplodi. Mwen gade si m pa t manje, kounye a m pral manje. Si m pa t vle benyen depi maten m leve m kouche, m pa vle benyen tèlman bagay la ap toumante m, m leve m benyen m met rad sou mwen paske dosye a regle. M bay aksyon de gras. So, aksyon de gras la, se yon atitid espirityèl li ye, ki konsiste pou w ap remèsye Bondye pou sa w konnen l fè. M vin devan l, m pa enkyete, di m pa enkyete m, ok, m pa enkyete m, m vin devan l a bezwen yo, tout bagay, m rale tout bagay, bezwen yo, m mete yo devan l, epi m ba li yo, a ki moun? A Bondye Toupwisan, Papa m nan, cheri m nan, ki renmen m nan, k ap pran swen m nan, epi kounye a la, mwen bay remèsiman. Je dis merci. Je prie, je crois, je dis merci. Je prie, je crois, je dis merci. Pita m tounen devan nan lapriyè, pita m retounen nan lapriyè, mwen priye, m kwè ke l ban mwen l, m di l mèsi. Demen si Dye ve, m priye, mwen kwè, mwen di l mèsi. Jiskaske ma prière soit exaucée, oubyen ke Senyè a reponn mwen, oubyen l ban m lapè ki depase tout konpreyansyon nan sitiyasyon an. Yeah. Paske sa se suit lojik nou jwenn nan vèsè 7 la ki di, et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Men pou w rive nan pè sa, fò w kòmanse pa sispann enkyete w. Ou fin sispann enkyete w, ou pa enkyete w, e pou w fè Bondye konnen bezwen w yo, tout bagay nèt, par la prière et les supplications avec action de grâce. Bondye pa janm bouke avèk bucket list nou yo. Bondye pa bouke non, byeneme. Okontrè, li di w pot tout, déchargez sur moi de tous vos soucis. Déchargez, pa vre? De tous vos soucis et je prendrai soin de vous. De tous vos soucis. Absolument tout. Se yon remèd biblik kont lenkyetid. Dechaje w sou li de sousi yo. Lapriyè. Siplikasyon, aksyon de gras. Priyè, siplikasyon, aksyon de gras. Sa transfòme lenkyetid an pè. E lenkyetid la ap rekile pandan lafwa ap avanse. Epi lapè Bondye enstale. Se yon bagay pratik. Depi yè, pandan, depi avan yè, Sentespri ap raple m. Pase m ap antre nan yon dimansyon, pase son dimansyon li ye. Kòmsi, w ap stil rann ou kont gen de bagay, m enkyete m de sa, de tèl bagay toujou, men w ap antre nan yon dimansyon kote w pa enkyete w de anyen. Mwen pa enkyete m de anyen. M pa manfouben, m pa neglijant, m pa iresponsab, m pa nonchalant. J'ai un Dieu qui prend soin de moi. Je ne m'inquiète de rien. J'ai mon Père éternel. Je ne m'inquiète de rien. M prezante petisyon m nan lapriyè, m konnen l renmen m, l ap pran swen m, he got my back. Je ne m'inquiète de rien. Je ne m'inquiète de rien. Aktyalite finansyè, sesi, sela, sante, dyagnostik, relasyon, avni, demen, je ne m'inquiète de rien. M pa enkyete m de anyen. Men m fè m konnen bezwen m yo. Seyè m bezwen sa, Seyè m bezwen sa, Seyè m bezwen sa, Seyè pitit mwen bezwen sa, Jezi m bezwen sa, Jezi m bezwen sa, Jezi m bezwen sa. Ou pa bezwen enkyete w. Menm lè sa w di w bezwen l pa vrèman yon vrè bezwen. Paske dèfwa gen needs, gen want, gen de bagay ou bezwen men ou pa bezwen l vre. Se vle w vle l, ou pa bezwen l. Don't worry, mennen yo devan l. Vin a tout. Vin a tout. Lòt jou m t ap pale, epi m t ap di bon, menm nan fache w, bagay ki fè w fache yo. Yon moun fè w fache, Seyè, e granmoun nan fè m fache wi. E ou vin avè l, menm nan fache a, nan bay Seyè, men m santi m fè kòlè. Bondye men m santi m nan feblès ou. Seyè men m santi m fèb. Ou gen yon peche ou pa ka lage atè. Konprann? Seyè men bagay, vini devan l klè jan w ye a. Fè konn bezwen w yo. Seyè m bezwen simonte feblès sa. Come. Come. E tèlman gen bagay, byeneme, e tèlman gen dosye, tèlman gen bagay, se nou k pa priye. E pa Bondye k pa kapab. Se nou ki pa priye. Men nou renmen enkyete. Pawòl Bondye di w maten an, ne vous inquiétez de rien. Ne vous inquiétez de rien. Nome enkyetid la. Ekri sa k twouble w la. Liste l, idantifye l. Ok, bagay sa twouble m. Mari sa kòmanse ban m pwoblèm. Pitit sa kòmanse fè m. Tèl bagay. Non, gade, se pou w pran konsyans de yo, vini avèk Bondye. Vini avèk yo nan lapriyè. Devan Bondye. Vini devan Bondye avèk yo nan lapriyè. Amèn. Priye, sipliye, kenbe la, kenbe la nan lapriyè, pèsevere, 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 epi bay aksyon de gras. Di mèsi. Di mèsi. Di mèsi. Di mèsi. Mèsi paske w rezoud pwoblèm sa pou mwen. Mèsi paske w ouvè pòt sa pou mwen. Mèsi paske. E menm nan mitan tèt chaje, menm lè w ta wè byeneme, y ap depòte w. Nan mitan dlo a. Ou pa dwe enkyete w. Danyèl pa t enkyete l nan fòs lyon an. Danyèl te enkyete l? Depi avan, depi avan, li tande e plan konplo, li kenbe woutin de priyè li. Li kenbe abitid de priyè li. Li kenbe vi de priyè li. Li konnen l ka mouri, sa pa gade l. Sa pa gade l. Ne vous inquiétez de rien. Ne vous inquiétez de rien. Dèfwa, w a di se kè w ki vin di. Kè w pa di, ou fè Bondye konfyans. Se pa kè w ki di. Se fè w fè Bondye konfyans. Apa w pa enkyete w, apa sesi, apa sela. Se fè w fè Bondye konfyans. M pral ba w yon bagay pou m fini. Mwen sonje, m te gen youn nan timoun yo ki te malad trè mal. Dènye ti fi m nan, li te malad trè mal, li te gen anpil atak. E vizaj li ap transfòme, l ap chanje. E pi, mwen priye pou tout bagay, men mwen fè Bondye konfyans. E pi m just pa, m pa touche dosye a. Men pitit la, li gen yon yen, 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 yen. Paske m te gen yon sèvant ki t ap travay lakay mwen. Moun nan pa two bon moun, mwen menm m fè tout jounen deyò ap travay, epi timoun ap pede malad, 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 vizaj pitit la ap transfòme, pitit la ap depafini. Tande wi! Pou w wè diferans ant nonchalans avèk sa Bondye ap mande w fè a. Epi, m pa enkyete m, men mwen nonchalan, paske m pa. Jiskaske la voix de Dieu di m, apa w gon timoun malad nan kay la ou pa janm priye pou pitit la. Mwen tande la voix de Dieu pandan m chita, epi m nan tout priyè. M ap fè etid, m nan priyè, m nan ba, men m pa janm priye pou li. Byeneme m pa priye pou li, m kite sa la, m konnen Bondye p ap kite pitit la genyen, p ap kite pitit la mouri. You understand? La se nonchalans, sa se neglijans. La voix de Dieu, apa w kite pitit la la w pa janm priye pou li. Pi menm kote a, m pantan, epi m kòmanse priye. M kòmanse priye, m kòmanse priye, m kòmanse priye. Pandan m kòmanse priye a, epi dam nan, se te yon moun ki te, se te Ayiti, ki te konn dòmi leve. Epi dam nan, dife, santi dife kòmanse boule l kote l ap dòmi nan chanm anndan lakay li. Li kòmanse rele pandan m ap priye anndan chanm nan, li te, pitit la te tou piti. M ap priye pou li, m ap priye pou li, epi se tande m tande bri, on bri nan zòn, nan direksyon kote chanm dam nan ye a. Epi bri a, l ap rele, l ap rele, epi lè m parèt sou m jwenn l ap rele dife, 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 l ap tòde atè a. Dam nan atò. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec action de grâce. Ne vous inquiétez de rien, e pa di yo di w nonchalan. Men li di w kite, bay Bondye kontwòl, vini avèk li, pote demand yo vini, e kite l fè volonte l. E tann li, nan moman doulè a, tann, priye. Menm lè w ta wè, gade w kanpe la, ou gade w kanpe devan la, ou pa gen pou enkyete w paske si pou w depòte, pa egzanp wi, ou ka pran nenpòt ka. Bondye avè w, kèlkeswa kote volonte l, gras li, benediksyon l ap kouvri, pwoteksyon ap kouvri l kote l ap voye w la. On nivo moun fou. Se on nivo moun kretyen tout bon. Senyè, nou depoze jodi a tout enkyetid nou yo nan pye w. Pa Jezi Kris, nou apwoche avèk asirans. Sentespri. Ede nou pou nou demande, pou nou mande selon volonte w. Ban nou gras pou nou priye. Ban nou gras pou nou priye. Ban nou gras pou nou priye, pou nou chache fas ou, pou nou sipliye w. Ban nou gras pou nou priye. Ban nou gras pou nou priye. O espri de pa priye, de fèmen bouch, de priye nan kè, de rete an silans, de men mwen, de pa priye. Seyè, ban nou gras pou nou priye, pou nou sipliye e pou nou di mèsi. E pou ke lapè w, li depase tout antandman, va gade kè nou e panse nou an Jezi Kris. Ke Bondye beni w maten an. Amèn.